Byenvini sou chanèl mwen an, mèsi a nou tout ki toujou sipòte m e nou tout ki abòne pandan semèn nan. Nou konnen deja se Dap Dada Sou m ap toujou pote bèl ti videyo pou nou, ann al gade avè m. Jodi a m vin fè yon ti kout videyo, ti videyo sa sou kisa m anvi pale, m anvi pale de zanmi. Wi zanmi, nou tout genyen nan lavi nou, li konn bon pou nou, konsa tou l konn pa bon pou nou. M pa pral pale de eksperyans m veki avèk zanmi non, m ap pale an jeneral zanmi, paske ou konn gen yon zanmi, zanmi sa konn plis ke yon fanmi, jan nou souvan di l, konsa tou ou konn gen yon zanmi, zanmi sa konn fè w rayi gen lòt zanmi, zanmi sa konn fè w mefye w pou gen lòt zanmi, zanmi sa ti kras konfyans ou te ka gen yon moun ke w konsidere tankou yon zanmi w lan, li fè w pèdi l nèt, ou pa gen sa menm. Sa vle di tout moun ou genyen ou ka konsidere, ou te ka konsidere l kòm zanmi w, fè w vin gen yon mefyans lakay ou, ou jis gade moun nan tankou yon moun konsa konsa. Paske gen de tip kalite zanmi. Gen zanmi ki toujou la pou ou lè w bezwen, nan tout pwoblèm ou gen an ki toujou la. Gen zanmi, se lè l bezwen w sèlman l konnen. Lè l bezwen sèvis ou sèlman li konnen ou egziste. Dayè moun sa yo pa zanmi tou. Gen moun, se lè l tande yon pawòl de ou, e lè sa l te konnen, ah, entèl, ay vre, entèl la vre. Wè. Men ou menm, se ou menm ki pral konnen ki kalite de zanmi ou vle nan vi w e ki kalite de zanmi ou pa vle nan vi w. Paske gen zanmi k ap ede w pou fè yon pwogrè, gen zanmi k ap ede w pou w ale pi lwen, gen zanmi tou, se bak l ap fè w fè, tout sa w genyen se gaspiye l gaspiye, gen zanmi se abize y ap abize de ou, k ap pwofite w, y ap prita w jan granmoun yo konn di an, y ap fin pran tout sa k nan ou, y ap fin itilize w, aprè yo pa bezwen w ankò yo voye w jete tankou yon vyèy chosèt. Gen zanmi se konsa yo ye. Gen zanmi tou k ap fè pòz zanmi w epi yo pa zanmi w vre. Se ipokrit yo ye, se tann y ap tann ou gon bagay ki rive w pou yo ri nan malè w. Se ou menm kounye a ki pral konnen kiyès moun w ap fè konfyans ak ki moun ou pa fè konfyans. Paske ou konnen konfyans lan se yon bagay ki difisil pou gen nan yon moun. Konn gon moun ou konsidere l tankou bès ou, se bon zanmi w li ye. Konsidere moun nan tankou bon zanmi w. Ou konsidere moun sa tankou bès ou, bon zanmi w. Tout sa w genyen, tout pwoblèm ou genyen nou pataje l a moun sa. Tout sa w ap fè ou mete moun nan okouran. Epi moun nan li menm pa janm konsidere w tankou zanmi l. Moun nan gon jalouzi nan kè l pou ou. E tann l ap tann jou malè pa w la pou l ri, pou l ri an kachèt, paske l p ap janm ri devan w non. Li p ap janm vle w konnen si w ap, si l ap pale w mal. Li p ap janm vle w konnen kisa l ap di sou ou non. Paske devan w l ap toujou bat pou l pafè. L ap toujou bat tout sa l fè pou wè l bon, ou l ap sipòte w nan tout pwoblèm ou gen, nan tout sa w ap fè, l toujou la, l ap kanpe, l ap ba w bèl dan. Men dèyè do w, dèyè do w se e frèt, se kale l ap kale w. L ap bat ou nan tout sans dèyè do w. L ap pale w mal a moun. Tout sa w ap fè, l ap priye Bondye pou w pa reyisi ladan l. L ap bat pou w echwe, tout sa w ap fè, l ap priye Bondye pou w echwe. Konsa, li menm pou l ka rejwi nan malè w. Tandike ou menm, ou konsidere moun nan tankou bon zanmi w, ou pale tout bagay ansanm avè l, moun nan li menm pa t janm gen yon estim pou ou vrèman. Moun nan li menm pa t janm konsidere w pou anyen. Konsa tou gen moun ou jwenn ki sensè, ki zanmi avè w san pou anyen, moun nan pa bezwen, moun nan pa bezwen jwi w nan anyen, moun nan pa bezwen itilize w nan anyen, moun nan, ou jis zanmi avèk moun nan. Paske de tout gen tout sòt de tip damitye. Gen zanmi, se pandan nou lekòl, nou te kondisip, nou zanmi. Gen zanmi tou, si nou te ret nan menm katye, nou zanmi. Gen tou, tankou mwen menm, pa egzanp, mwen menm, pifò zanmi m, gen etranje ki zanmi m tou, wi, etranje zanmi m, gen moun ki etranje ki pa fèt nan menm, ki pa fanmi m, ki zanmi m. Men m ka di, kòmsi moun mwen menm. pèsonèlman, m te konsidere kòm bon zanmi m, se nan fanmi m li sòti, kòmsi nou kouzin, nou pwòch. Wi, m ka di li se bon zanmi m, kòm se fanmi m ap toujou, gen dwa toujou gen ti jalouzi a tou, men kòmsi se yon moun nou leve ansanm, nou leve timoun ansanm, nou grandi, gen yon amitye ki la, nou pataje de seri de bagay ansanm, nou gen yon amitye ki la, moun nan konnen tout pwoblèm ou, tout ti sekrè jèn fi ou, sa pa yon, gen pawòl paran w pa konnen, se zanmi an k ap konnen l avan, tout bagay ou fè moun nan konnen, ou konsidere moun sa kòm zanmi w, gen tout sòt damitye. Sa depan de kote ou ye an, sa depan de sa ki antame amitye an. Sa depan de sa ki vin ouvri pòt lamitye ou menm avèk moun nan. Antouka, nou pap janm konnen si moun nan bon, nou pap janm konnen si moun nan pa bon. Se sèl Bondye k ap konnen si moun nan bon ak si moun nan pa bon. Nou pran kou nan zanmi, n ap toujou fè zanmi, paske zanmi, ou mèt tande tout bagay, se yon bagay ki endispansab, fò w toujou gen zanmi, ou toujou bezwen yon moun pou bay blag, pou pale, pou n fè ti trip nou, pou santi w pwòch de moun nan, n ap toujou bezwen zanmi. N ap toujou bezwen zanmi, ke se de gason, de gason, bon zanmi, bon baz, jan yo konn di an, ke de fi, de bès, w ap toujou bezwen yon best friend, w ap toujou bezwen yon moun pou pataje ti pawòl sekrè w. Lè w gen, lè yon bagay ki rive w, premye moun ou al rakonte l se li menm, premye moun ou kouri vin pale avèk moun nan de bagay ki rive w la se li menm. Lè w gen yon pwojè, w ap toujou bezwen yon moun konsa. E, men le pli souvan, sa konn pa sèvi w anyen paske moun ou zanmi an, moun ou fè konfyans lan, se li menm ki trèt ou, se li menm ki jalou de ou, se li menm ki pa ta renmen anyen byen rive pou ou. Lè konsa, nou konn gen ti difikilte, nou konn pa vrèman bezwen zanmi, kòmsi yon moun ki close konsa, paske ou konnen sa p ap janm dire, amitye sa p ap janm dire, ap toujou gen yon bagay ki la ki pou anpeche, ki pou kraze sa, ap toujou gen yon bagay ki pou kraze sa. Nou pa ka pa gen zanmi, n ap toujou gen zanmi, men esansyèl la se konn avèk kiyès w ap fè zanmi, se pa livre tout ou menm bay moun nan, paske ou livre tout ou menm avèk bay moun nan 100%, demen si Dye ve w ap regrèt. Kanmenm w ap regrèt. Moun nan ka fè yon kou, w ap di konsa, m pa t panse si e te entèl ki t ap fè m sa, epi se entèl ki fè w sa. Se entèl ki fè w sa. Toujou, toujou, toujou bat nou menm, nou menm tou, toujou bat pou nou yon bon zanmi pou zanmi nou. Menm si moun nan pa yon bon zanmi pou nou, men toujou bat pou nou yon bon zanmi pou zanmi nou. Paske zanmi an, ou p ap janm konnen lè l p ap bon, ou p ap janm konnen lè l bon, malerezman. Ou p ap janm konn lè l yon bon zanmi. W ap konn lè l yon bon zanmi, wi. Sa depan de ak li fè, sa depan de jan moun nan reyaji avè w, sa depan de jan li ye avè w lè w gen yon pwoblèm. W ap toujou fè sa. Men, kanmenm, eseye pa fin lage nou a, pa fin lage nou a 100%. Paske lòm nan e lòm nou ye, tout moun ka fè erè, tout moun ap fè erè. Nou pa fèt pou n lage vi nou bay yon lòt konsa. Paske moun ki bon zanmi w lan gen yon lòt bon zanmi tou. Babay. M fini la. M swete ti videyo sa a l ap itil nou. Menm si w p ap konn moun nan a 100%, men kanmenm, n ap pran prekosyon. Tchaw, tchaw. Pou yon lòt videyo, cheri m yo. Tchaw, tchaw. A la pwochèn. Bizou, bizou.